M sezi. Wè depi maten sa sa la pa anyen menm nou pa jwenn, pa yon ti kòb pase la menm menm. Tout lè di yo sere lakay yo pa sòti non menm. E anpil mwen pase la gen anpil moun la wi. Pase moun yo apa. Gen bon moun sa e. Nou chita la tou nou pa deplase menm nou ta fè ti mache. Non la, nou pa konn pa pase la, la on pa ti medan Ayisyen toujou ap pase la la. E la pou nou poste nou kon pase la nou pa menm nan mache kouri dèyè yon tou yo vin fè vin pran plezi avè nou la menm chita chita la. Ba nou blag menm. Depi w wè ti n ap jis poze la monchè. M pa fè yon pa la, m pa ka bay yon fanm la menm non. N ap swiv. Kote a menm m pa konn koze. Kote w pa konn koze a? Fanm m gen w men. Ki kote? M pa konn koze. Kite youn pase la w pa wè koze. Bon ok, kite youn pase la m ap montre w kote jèn jan koze. M ap fè w jwenn sa nan kad w, w pa bezwen pè. La menm aprè men. La sou plas la la, m pa kwè gen jèn jan pase m menm. Ou pral wè. Kite youn pase la ou pral tande sa m pral di. Fè m di l koze pou l sot tonbe. M ap eseye fè yon bèl kado pou yon fanm la a jodi a la, pawòl m pral di. Pa gen pwoblèm. Ret la. Ey, madam, tann nou pale, silvouplè. Ou konnen depi m pale, m wè moun ap vini la, ou se yon moun m gentan renmen anpil. Èske w ka fè yon ti renmen ansanm avè m, silvouplè? Ou tande sa m di a, cheri? Kòman w pale avè m la, mesye? Cheri, m renmen w. Se pa pawòl jèn jan. E sa m ta di w la ankò, cheri? M renmen w, bebe. Mesye, ou konn sa k pase, e pa konsa nèg koze avèk fanm. Lè w konn koze, w a vin pale avè m. Sa m di la, cheri? Depoze la. Bravo. Depoze la wi men. Bravo. Mwen wè, son nèg krazèt pou mwen fè malgade wè fanm nan vre bòs. Malgade pa fanm nan paske gen kè, pawòl m ba fanm nan talè a men. Men m ba fanm nan pil pawòl. Wè la, li pran nimewo telefòn mwen, se la pa ede m la, li ban m repons. Men sèlman m tande l di yon bagay, li di lè w konn koze a fanm, ou pa tonbe nan. Sa di non men, fanm nan di m konn pale men, fanm nan di m konn pale. Ah, pa jwe, ah, monchè. Pa jwe monchè. M kontan, monchè. Ah, ban m respè men, w ap konn lè m mouri pou mwen? Yes. Ou wè m ap wè jodi a. Sa k pase? M ap demontre w ki nèg ki rele Wilio sou plas la. Ah, mwen m renmen w, mwen m degaje w pou renmen. Pa gen pwoblèm, mwen m la, sèl renmen m poko. Fanm nan sèl renmen m poko di m renmen la. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap tann ou. E pa sa li ki pa sa, fè ki moun ki pase ankò. Ya. Mwen te di w t ap fè malkadi pran. Mwen ki fè malkadi pran, wi papa. Kiyès ki rele Wilio? Ah, e mwen kout ya wi men. Pa gen pè. Tchoko ankò men. Ya. Ya, pa gen pwoblèm. Kòm talè a m pa t byen pase, men yo n ap vin la. M pral eseye ankò. Non, non, kòm ou di m pa t byen pase. Kite m ale ankò paske m pa pran toulede nan men w la. Kite sa pou mwen. Ya, m pa gen pwoblèm, ale. Kòm e bon lè l bon. Demwazèl, kòman pa w silvouplè? Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. W ap fè ti flannè? Wi. Pitit ou? Wi, pitit mwen. Mwen depi yon ti tan ap gade w men m wè w yon bèl timoun. M ta renmen konprann ou. Sa p ap deranje w? Kòm se sou pak la nou ye, mache. M kapab. Men èske si m akonpanye w, ou p ap gen yon moun ki ka deranje w sou wout ou? Non, m pa panse sa. Sa vle di ke malgre w di m sa, m ap fè w akonpanye w nan yon ti mache, paske ou se yon bèl timoun, m ta renmen gen kontak ou. Èske sa ap fè w plezi m ta gen kontak ou? Kèk lè nou ta pataje ti ide. Yon lòt fwa, pa jodi. Hein? Yon lòt fwa. Poukisa? Pa jodi. M pa konnen. Non, m ta renmen gen sa, m ta renmen gen kontak ou, kèk lè nou ta fè ti pale, pataje ti ide. Anpi ke gen kèk ti konsèy tou. Youn ta ba lòt. Ok. Sa wè. Ok, pa gen pwoblèm. M ap ba w nimewo m, ou ka ban m nimewo w. Ban m pran pa w la. Ah, ban m ba w. Non an se Wilio. E ou menm, kòman w rele? Berline. Kòman? Berline. Pa gen pwoblèm. Lòt fwa ankò. Dakò. Ok. Wè fanm nan pran pa renmen mesye a. La fanm sa wè fanm mizè sa. Ale pran misye di non. Konnen l gen timoun. Li bezwen moun ede l. Sa k pase Julio? Yo men. Ou konnen bagay pase jis. Lage dam nan veke. sa ye. Pa di m li fè w wont, non. Wont. Bon, ou wè kote yo pran nan depi la m kanpe fi a, wè ni kote m al mete m. M pa gen wont nan sa, jis ke m kanpe fi a, m pale avè nonm nan. M kwè mafya, nou gen kontak, nou pa ta, ou konprann, nou pa ka kore timoun nan. Gen bagay m te ka di, men sa vle di m pa gen tan pou di, ou konprann, w ap fè pridan menn. Ki vle di, ou konnen, ou menm, e a paske m konnen ou ka di fanm nan yon bon bagay, tankou fanm nan, ou te ka fè fanm nan plezi byen, se vre. Men fanm sa, nan nouvo sa l ye a la, fanm sa pa ka pare kon nou. Fanm nan gen timoun, bwat lèt prèske vann 2000 goud. Granmoun pou ede l, men si fanm nan pa gen mari, se chèche l ap chèche, men obliga, li pa ka pare kon nou, papa. E pa sa ki. E sa k fè w wè dèfwa yo di w gen nèg ki pa jènjan, gen sa ki jènjan. E pa sa ki esansyèl la, lè timoun nan gen timoun nan pou di ke li pa ka jwenn yon moun ki ka fè avè l. Sa w vle di pa la? Jis ke met dyalòg. E mwen m te manke lage mwen menm. E tout bagay yo menm se dyalòg. Mwen konn kòman ap kanpe moun nan nan.